Pran soulye a m t ap di w la ke Cosby a. Sa e Cosby menm. Gade fòm Cosby. Hey, Cosby, Cosby, ay, e pa Cosby yo t ap di. Gade fòm misye, gade. Menm pye li pa ka leve non frè. Gade. Sa e kabrit pou al chanje tande baz. Gade fòm li. Gad mache l. Wè fanm sa baz, n ap pran l kanmenm. Yo, m ap jere fanm sa tande men. Fanm sa pa ka posede w men. Yeah man. Ou pa ka posede fanm sa vre baz. M ap pran l nan men w tande men. Gade mache misye. M ap jere l nan men w. Yeah man. Koulye a menm. A e misye k ap jere fanm sa. E misye menm ki ta fanm nan. Misye wè l gen pou fanm sa. Misye pa gen fanm pou fanm nan. Yo men, ou konn sa n ap fè men. N ap tann fanm nan pase la pou kò l, fanm nan konn pase retounen moute pou kò l. N ap tann fanm nan epi nou filme. Lè fini, pa nan zòn sa manzè rete. Nan zòn nan la manzè rete epi n ap filme fanm nan tande men. Pandan l pral lave menm, ka fè tèt manzè baz. Bò rivyè a baz. Misye pa gen kapasite pou fanm sa pase menm. Misye pa gen kapasite pou fanm sa monchè. On bòs tankou nou menm. Ah monchè men. Misye kabrit li konn chanje pa bannann bò lakay yo wi. Kabrit li baz. Ah men. N ap jere bagay sa tande. Wè, wè si w pa gen fanm sa Johnny. Mwen ak ou li a fò m jere fanm sa kanmenm. Paske yon bòs pa yon jwèt baz. Yon bòs pa yon jwèt. Ya. Arete nou kòn. N ap pale men. M ap ba w bri baz. Ok. W ap ban m bri baz. Ya. M ale baz. Oh, Cosby. Ah, bagay yo vire nan menm la. Sa k pase menm? Ou sonje pandan m te sot lakay ou a? Wi. Pandan m ap pase avè l pi wo a la, gen de nèg mwen k kanpe. Ki kanpe bò wout la, kote yo toujou ap bwè. Ale wè, jwenn li avèk Akoulya. Wè, de nèg sa yo. Yo toujou ap bwè kleren la, e varye yo ye. Kounye a, pandan m ap pase ansanm a mennaj mwen an, m tande y ap chichi anba anba, men m tande sa y ap di a, m tande y ap di yo wi, fò yo pran fanm sa kanmenm, fò yo pran fanm nan nan menm bagay sa yo, o yon ti mawozo m ye bagay. Nèg yo pale anpil, y ap fè bouch pale anpil de bon yo pran fanm nan. Sa di m la menm, nèg sa yo ti pè yo ye menm, depi yo rete nan kafou mouche anba la menm, san sèlman y ap fè menm, veye bèl ti moun k ap pase la menm. Apa, li pa di m sa tou papa. Mesye sa yo konn ap pede goumante yo menm. Ok. Ebyen, e pou afè legliz la menm? Monchè, m ap ba w manti, m t al legliz la baz. Ou konnen mwen legliz la m anpil, m al legliz la baz. Men, yon sèl jou m fè baz. M annik vizite l sèlman baz. Legliz la bon, se vre, men deyò a pi bon menm. E deyò a m pran feeling mwen baz. Jan m di sa menm. Bout bagay menm. Bon, bout bagay. Apre sa menm, sa w ap fè la menm? Sa w ap fè a nèg sa yo menm? Sa m ap fè avè yo? Anben, m gen pou m poze mennaj mwen kesyon pou m mande l èske l rekonèt yo, m pa kwè. Bon, li pa bezwen rekonèt yo, ou konnen nèg yo konsa yo ye, ti pè yo ye menm. Y ap pale vye bagay men, y ap jis fè stil pou yo kapab pran fanm nan nan men w. Kounye a se mwen ki pou met gason nan gason menm. Gason nan gason. Ou konn kòman nèg sa yo ye papa, kote y ap chita, y ap tou pran fanm nan tou menm. Fòk ou met gason, bay fanm nan boul love menm, mete l chita pou pale avè l, tout sa. Ok. Se pa yon pwoblèm. Anben, n ap pale. M pa konn sa k ap pase misye. Bèy misye menm non. Depi lè m fin kwaze a menn, m pa gen kontwòl misye menm non. Sa k pase misye? Misye dlo menm. Yo, John Lay men. A koulye a m fèk ap pale de ou la menm. Sa k gen menm? Ah, m konnen m poze men. Ou wè m pa wè menm. Ah, ou konnen men, nèg gen aktivite. Ah, m pwoblèm menm. Menm ou pi ou pa ko pa rele Ah, ou konnen men, nou la menm. Sa k pase? Sa k gen menm, nou konnen nou la, nou poze ansanm men. Sarafina, ou pa gen kontwòl sou mwen. Monchè, m gen kontwòl Sarafina men m konnen m pa ka rive sou li ansanm ak Cosby men. Ah, monchè men, depi lè m fin pale avè w la menm, lè m te kwaze lè w t ap desann nan, m pa janm wè Sarafina menm non menm. Ah, tanzantan m wè Sarafina, men ou konnen l ansanm ak Cosby, akòz Cosby m pa ka rele l. Ah, monchè men. Konnen men. Sa w fè pou Cosby menm? Ah, Cosby? On ti mawozo konsa menm, on bèl fi menm konsa, sa fè w pa jere l menm. Monchè, John Lay, m pa ba w manti baz. Cosby, m pa fye rive sou Sarafina ansanm ak Cosby non, men misye pa jwe non baz. M mèt konnen Cosby ap tire m baz, fanm sa fò m renmen avè l. Ou konnen men, n ap pran fanm nan, n ap bay fanm nan li, misye m deja di l pa gen talan pou fanm sa. N ap pran l nan men l. N ap jere l menm. Pa gen pwoblèm, n ap jere fanm nan. N ap gete l. Wè, n ap sitèlman bay manzè love, n ap bliye si te gen moun ki te rele w a koulye a. N ap bliye l nèt. Bliye l nèt, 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 nèt. Wè, sa fè, n ap poze, nou konnen l gen pou l pase la. N ap pase la kanmenm. N ap poze n la, monchè. N ap bay manzè, n ap bay manzè kontwòl la. Sa k pase, ban m konnen. Mwen m pou kont mwen. Sa pa bon bèl la ou pale. M pa kwè l ap posib non. Sa k fè sa? Paske l p ap posib, m pa enterese. Waw, yon bèl timoun tankou w, m pa ta vle mache pou kont ou. Wi, sa rive deja, e di m sa deja. Bon, m jis wè sa pa ta pwoblèm la, ou marye w. Avan tout kote w prale? M pral biwo a la. Non, m di w sa deja. Ou ka just ban m nimewo w? Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi davans. Ebyen m pap ka rete non. Ou pòte w byen? Dakò, ou menm tou. Pase bòn jounen. Dakò. Johnny! Ou se fanm nan, wi? E vre men, li ba w nimewo a? Pa bon mwen. Kounya la, bagay sa fin an plis la. Ah, mesye, m pa tande souvan la. Rive m rive la. Li tou gen fanm nan. Kounya, ah, Cosby bèl ti fanm sa. Creative Records. Creative Records. Ah, solèy la cho, m fon ti poze. Apre sa, m ap kontinye. Ok, dakò. Ah. Wi, m ap fè sa. Ok. Bon, m fon ti poze. Kèt. M ap rete, m ap fon ti poze. M poko prale. Paske m cho anpil. Kèt, m sa kote m rete a la p ap gen moun ap pase la pou yo ta fè m yon bagay. M pa kwè sa. Epi y ap dirije m, m ap fon ti kanpe la tou. Mechan sou fòm li tankou agranman. Depi gen soufrans, pa ka pa gen plenn. E si nou konprann lòt, lanmoun pa ka pa brenn. Li ka pi piti epi l dlo pa sou lòd li. Dezobeyi l ka vin rann ke ou pèdi zòd li. Renmen sa m pral la wi. E vre? M fon ti poze la. Mezanmi, solèy la cho. Kòt te rele m, li di m kote m pral la, epi m di m pral lakay ou pandan m santi m cho epi m di ban m fon ti poze la, solèy la cho. M pa t vle mache plis. Ebyen men kounye a w kontre m nan wout. N ap poze n la pou n fè ti pale a? Wi, fò n fè ti pale a. Ok, men sa k pase menm di m non. Depi avan yè nou pa janm kontre non, sa k pase? Nou pa kontre vrèman. Nou pa kontre. Sa k pase? Avan yè lè m ap soti a Cosby a, m jwenn ak John Ley ak Julia. Sa k pase? Yo manke fè kadejak sou ou? Fè kadejak sou mwen. Oh, e sa m ap di, sa k pase? Ou konnen m ak Cosby, wè, la ka fè kadejak sou mwen. Ok, di m non. Epi tou, y ap pase. Oh. Gade, kote wè se m pa okipe yo, epi m wè Cosby pa poze m kesyon. Jan Cosby jalou l pa di w anyen? Li pa di m anyen pitit. Sa k pase? Ban m pawòl pitit, ban m pawòl. Depi avan an nou pa janm pale, lè w te sot lakay la, ou pa janm di m anyen, sa k pase? Di m! Konsa tou ou pa menm mande pou mwen, gad kòman w ye. Pitit, telefòn mwen gen pwoblèm, e sa k fè nou pa pale wi, telefòn mwen gen pwoblèm. M t ap rele w pou m pale ansanm avè w. Mwen menm tou telefòn mwen pa t bon, s on lòt telefòn Cosby achte mwen la. Mezanmi, Cosby renmen w wi! Fò pa twonpe l tou pitit paske m wè deyò a frajil ti mesye tèlman renmen w deyò se yon bagay ki grav. M pap fè sa. Ou santi sa. Epi tou, ou konnen, talè a pandan m pral lakay ou a la sou wout lan la m kontre avèk Johnley epi tou ak Koulia pitit. Sa k pase? Li di m konsa, oh, ban l nimewo telefòn mwen. Ou ba li l wi kounya? M ba li l. Ou ba li l. Cosby ap gen pwoblèm avè w. L ap gen pwoblèm avè w wi. M ba li l. M ba li l. Kounya la, pou Cosby pral wè telefòn ou ap sone tout lasent jounen, pandansetan w ap preche l levanjil, w ap di l pou l al legliz, pa vre? M p ap ba w manti, m ba li l, men m pa kwè ak kiyès, m pa konn ki moun l ap jwenn. Ah, ou ba l yon fo nimewo? E sa m konnen, mezanmi! Ou ba l yon fo nimewo. M pa konn kiyès l ap jwenn, franchman. Mezanmi, èske Cosby di w l ap kontinye al legliz lan oubyen l pa prale ankò? Li di m sa wi. Li prale? Li prale. Mezanmi, pitit konsa tou. Avan yè gon moun k ap di m li kontre Don Veve. Avèk yon ti boutèy nan men l, men ta sanble se kleren l ap bwè. Kisa w di m la? Wi, m pa konn kisa pou m fè avèk bagay sa ankò. Tout pale m pale Cosby, Tout pale m pale Don Veve pitit li pa janm tande. Malgre m t ap pale ak Cosby, m t ap konseye l, men kòman, men kòman, men m pale avèk Don Veve, li di m li pral legliz. Finalman, li t ap pale avèk yon bon zanmi l, li di l, wi plezi deyò a bon, menm lè l pral legliz, li p ap rete. Ou wè nan kisa m pran? Ebyen, e nan stil zanmi sa yo y ap fè a wi, k ap gate yo. Mezanmi, Se sa wi. Mwen m di Cosby m pa ba l la rive la. Petèt se nan tou l pa ban m la rive la. Èske l tande w? Li tande m paske m wè l pa prèske pati. Mezanmi, mwen genlè se afè djed sa k ap touye m. Afè djed sa k ap touye m wi. Ebyen e djed la pou fè l retire l. Li p ap retire l, li p ap retire l. Ebyen l pa tande w? Pitit, ou konnen, depi l gen kleren nan tèt li, li p ap tande m. Ebyen fò w fè yon fason pou di l swa ke l kite kleren an oubyen w ba l yon entèvansyon pou l fè. Ok, m konn sa m pral fè. M pral mete l sou presyon. M ap di l konsa, si l pa vle kite bwè kleren an, m ap kite avè l. Ou konnen l renmen m? Depi m di l sa, l ap tande m. Li pral chwazi kite l. Ou konprann? L ap kite l. Wi, m ap di l sa. Ebyen madanm, m p ap rete non. Kòm Cosby te gentan rele m la, m pa konnen, fò m al jwenn li paske li te di m pa rete. Paske li sispèk wi. Li sispèk. Pandan se tan m ap di sa, si w pa pran men w, m ap fè l kenbe w. Paske m santi ti mesye yo lage dèyè w, yo lage dèyè w san gad dèyè. Si w pa pran men m, m ap fè l kenbe w. Ebyen ou konnen e pa yon sèl je k pou sou mwen. E pa yon sèl je k pou sou ou? Sarafina? Pran men w, Sarafina? Se bon. E pa yon sèl je k pou sou ou? M p ap di w anyen, pran men w tande. M pa ta swete jan de bagay sa pou w repete l devan Cosby pou l ta fè jalouzi. Non, m p ap janm repete yon bagay konsa. Ou p ap repete l devan l. Jan bouch ou chape ou di m sa la. Ou gen dwa al di l prezans li wi. Big Mama Cosby pa menm bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen m ale wi kòkòt. Ebyen ok. N ap pale aprè. W a di Cosby ou pa t jwenn mwen lakay mwen, se nan lari w te jwenn mwen, dakò? Dakò. Ebyen ok. Ebyen w a salye Don Veve pou mwen? Ebyen dakò, salye Cosby pou mwen. Dakò. Dakò cheri. Ok? Enhen, m ale. Dakò bye. Gade yon tenten mesye. Apa manzè soti pou l pran tout tèt mwen nèt mesye. Bon m konnen se mwen Gasparens lan mesye. M konnen m son gwo macho. Foto l pou l pat voye ban mwen men l voye foto l ban mwen. Bon men l ban m nimewo telefòn li. Fanm sa mwen. E griyen m pral griyen fanm sa. Oh oh! Li ban m nimewo, aprè sa ankò li voye foto. E jan m ap gade la, manzè gon bèl dach. Dach sa, m pral kòmanse tatonnen dach sa mesye. Ah, byen pase m pral byen pase sou manzè la. M gentan bon sou manzè la men m gen foto m gen nimewo. Kòman l te ye ankò? Chak lè m al lakay li m pa janm ka jwenn li non. Oh! Gasa! Oh! Cosby! Gade w patnè mesye! Dat m vin chak lè m vin lakay ou m pa janm ka jwenn ou non. Monchè m la wi menn. Ah monchè m gon ti gengenn la m ap file la menn. Bon okontrè la jodi a m pa sòti m kòm rete sou telefòn mwen m ap chat ansanm avèk manzè. Se sa k fè w ka vin jwenn mwen la baz. M pa kòm chita non frè. Sa k genyen menm Cosby? Ebyen chita non Cosby. Eksplike patnè w ye patnè w mwen ye Cosby. E mwen Gasparens lan wi Cosby. Ou konnen m la mwen menm m ap ba w tout konsèy Cosby. M pa ka mete w nan fènwa Cosby. M la pou m mete w nan limyè Cosby. Cosby pa la patnè w Cosby. Pa la patnè w. Ou konnen Gasparens se patnè w. Gasparens p ap ka lage w nan fènwa. Gasparens la pou mete w dan la limyè. Cosby, pale avè m Cosby. Yo, ou konn mennaj mwen an wi. Fanm m renmen anpil. An, an palan de ti fanm m te wè w ansanm avèk li lòt jou a? Ok, Sarafina. M konn manzè monchè. Sa l gen menm? Eksplike m non. Konnen men, nèg yo, nèg yo soti pou menm de ti fanm nan la menm. Kiyès nèg sa yo? Ah, yon bann nèg. M pa fin konnen yo byen non. Cosby monchè, ou pa ka ansanm avèk Gaspawens pou gen mennaj ou pou nèg soti pou yo pran l nan men w. Cosby, Cosby, m ap di w yon pawòl. Tou senpleman, si w te konn pale ansanm avèk fanm nan, si w pa t konn ba l love, jan, si w pa t konn ba l love, ba l love. Ou konnen ki rele love. Fanm nan pral vin sitèlman tonbe damou w kounya la, li p ap menm gen je deyò pou l al wè nan lòt nèg ankò. Epi tou rele fanm nan, mete l chita, pale avè l, dyaloge ansanm avè l. E m konnen w gen ti fanm sa trè lontan menn. M pa kwè w ka rive la ansanm avèk li pou w ta vin pèdi ti fanm sa la nan figi tout moun k ap gade w la menn. Oh, m renmen fanm lan anpil wi menn. E tandiske, mwen tande gen lòt moun k ap pale, yo menm di konsa pou jan yo wè nou damou, nou gen, nou, yo, yo mete kwè yo di konsa ke nou ka marye. Jan w wè nou nan tout lari nou damou an, konsa, konsa pwoblèm, pwoblèm. Cosby, bon mwen, otrefwa pandan m ap pase, mwen wè yon, de mesyedam k ap pase. Pandan y ap pase konsa, m wè yo rete la, y ap gade pandan se tan w ap pase ansanm avèk mennaj ou a, yo di konsa, kèt moun sa yo damou anpil mesye. Jan moun sa yo damou an, se konsa m ta renmen gen yon mennaj lwa yo. Lè sa a, monchè, m pa kache te di w, lè m tande moun sa yo ap pale sa, monchè, m di fò m chèche jwenn ou pou m eksplike w fason m tande y ap pale di byen de ou menm ansanm avèk ti fanm nan. Bon, e di m ta pral di w pou kenbe pi fò ansanm avèk ti fanm nan, epi tou se move rezilta sa vin pote ban mwen baz. Pwoblèm, pwoblèm. Depi mwen fanm nan ap ban m pwoblèm, men. Ebyen, Cosby. Ki konsèy ou wè w ka ban m la? Sa pou m fè menm? Cosby, men sa pou w fè. Rele fanm nan. Ou al kote fanm nan. W ap bay fanm nan dyalòg, ou konnen Bondye, se avèk lapawòl li te kreye tout bagay sou latè frè m. Ebyen frè m, se pa lonje lajan bay fanm nan pou demontre fanm nan ke w se yon bon matcho non frè. Se mete pawòl sou fanm nan wi frè m. Oh, telefòn mwen sone, ti fanm nan k rele m la wi frè m. Kèt. Alo cheri. Wi, sa k pase? Bon, n ap wè, n ap wè talè wi. N ap wè. Ou p ap ka kisa? Oh, ebyen ok cheri. M ap chache jwenn ansanm avè w talè. Ebyen ok cheri. Ya. Ah, monchè, m pa kache di w menn. A ti fanm tou fèk sou. On ti fanm gen la, menn. Manzè voye nimewo l ban mwen, li voye foto l ban mwen. Ti fanm sa deja nan men m pral griye l. Tankou a ranzò piti. Wi, men sa m ap di w frè m. Men sa m ap di w. Men sa w ap fè. Mete pawòl sou fanm nan baz. Epi tou, ou gen nimewo telefòn mwen, rele m, epi tou w ap di m men sa k pase, men sa k pase. Daprè tout sa m fin di w la yo frè m, mete pawòl sou li konvenableman, epi tou w ap rele m, w ap di m sa k rive menm. Ou konnen m p ap mete w nan move chemen. Pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm non Cosby. Ale, epi tou w a di m konsa sa k tonbe. Ok ti bòs. Ebyen m la m ap fè yon ti egzekite yon bagay la wi frè. Ebyen ok ya. N ap ale. Gad menn. Ou janm konnen misye damou ti fanm sa mesye pou misye ta vin arive la pou l vin pèdi ti fanm sa menn. Chè m pa ta renmen pou misye ta pèdi ti fanm nan misye two vrèman bon patnè m li ye menn. Men misye son bon nèg li ye tou wi menn. Fòk misye chèche aranje may li, si l pa aranje may li l ap pèdi fanm nan menn, l ap pèdi l men m p ap ka fè anyen pou li. Sèl sa m te ka ba li se konsèy ke m te ka ba li. M fin ba l konsèy m pa gen anyen m ka fè pou li ankò. Solèy la cho la wi menn. Monchè menn. Ah monchè fòn chache yon kote pou n pran ti detant nou menn paske solèy la cho anpil wi baz. Mesye! Kèt! Nan lavi sa mesye. Oh! Mesye m yo, sa k gen la? Depi tann dat m pa wè nou mesye. Nou pa pase non, nou pa pase nan baz lontan non mesye. M pa ko wè nou non mesye. Men sa k gen la menm mesye? Monchè, se pandan m chita la mesye, m gen yon bon zanmi m menm jan ansanm avèk nou, jan ke nou zanmi m nan. Monchè, misye rele Cosby. M zanmi ansanm avèk misye trè lontan menn. Men misye gen yon ti mennaj li frè mwen. Misye ansanm avèk ti mennaj sa yo si tèlman damou baz, se tankou m ta ka di w se de pijon. He he, konsa menm, koze mande chèf. Kounya la menm, Cosby di m konsa, medam, fanm nan chanje ansanm avèk li. Bon, mwen menm, misye se zanmi m li ye depi byen lontan. Mwen menm, mwen la, se menm jan ansanm avèk nou la mesye. Nou la, nou ansanm avè m, nou la avè m trè lontan. Se yon konseye m ye pou nou tout. Si nou gen yon move bagay n ap travèse, nou ka vin kote m, m ap ban nou konsèy mesye, m p ap mete nou nan lari mesye. Ebyen m la mesye, m rele misye, pale misye avèk misye, m di men kòman pou l rive sou fanm nan, si l pa t konn bay fanm nan love. Li sipoze bay fanm nan love, epi tou pou fanm nan kapab wè nan li menm, pou l pa al wè nan lòt moun k ap ba l bri. Ou konnen baz. Medam sa yo kounya yo plis kwè nan moun kap ba yo pawòl menm. Men m pa ta renmen misye pèdi fanm nan non. Pou jan m te wè yo. Men se sa m di misye la menn. Misye ap bay plede bay tèt li pwoblèm pou fanm nan menn mesye menn. Sa nou wè mesye? Ah ya monchè m pa ka di w anyen. Si tout konsèy ou ba li, li pa ka tande w. Monchè misye pa dwe kite tèt li pati pou yon fanm, e yon sèl fanm ki genyen. Monchè, sa nan lespri m tou wi, m te anvi di misye sa wi, malgre m di l sa, m di l sa, m pa vle pou m fin di l sa trè acheve epi tou pou misye al pale lèd bagay al kenbe m nan kè men m te anvi di l sa e m di l sa wi. Ah monchè, ki jan fè nèg la ap bay tèt li pwoblèm pou yon fanm, e pa yon sèl li di. Mwen m pa gen anyen pou m di misye. Ah, enben Gaspard menn. Nèg la damou, enben mesye, pa gen pwoblèm non mesye, m ap antre anndan la, m pral benyen la, m al kot madanm mwen la, m fèk sot ap pale avè l talè a la, m di l m ap vin jwenn li. Ok.